Bonjour, bonjour et bonsoir a tout moun k ap swiv nou. Se Doktè Gabo de IFSI USA e nou konnen ke gen anpil kè sote, gen anpil kè kase, gen anpil pawòl k ap bay nan lari an akoz de desizyon ke 20 eta pran pou ke yo mete yon blokaj sou pwogram ke nou rele Pawòl imanitè, pwogram eksepsyon imanitè pou 4 peyi yo ki genyen Ayiti, Venezuela, Kiba and Nikaragwa. Wi, se vrè ke genyen 20 eta ki pran desizyon sa a, ki bò ke yo file sa ki rele yon lawsuit. Sa vle di ke yo ale, yo òganize yo ansanm, epi yo mete yon papye ki mande, ki pral mande pou yo kapab sou e gouvènman ameriken an, espesyalman Depatman Homeland Security avèk USCIS, akoz de pwogram sa ke yo mete sou pye. E agiman ke yo bay la, se ke yo di pwogram nan pa legal, yo di ke pwogram nan vyole konstitisyon an, etsetera, etsetera. So, sa mwen vin di nou la jodi an, se ke dabò, premyèman, youn nan bagay ke m ap mande nou, tout moun k ap afole yo, tout moun ki reyèlman gentan dekouraje, ki abati, n ap di, premyèman, n ap take a deep breath. Yes, yes, se yon pwoblèm li ye. Wi, se yon atak a pwogram nan. Sepandan, jiska n ap pale avèk ou an, pwogram nan still en cours. Pwogram nan pa kanpe, yo poko di ke pwogram nan kanpe. Ok? Se sa k fè, premyèman, ou menm ki t ap fè yon aplikasyon nan pwogram sa, n ap mande w kontinye fè l. Kontinye mete aplikasyon. E ou menm ki resevwa papye pou vwayaje de Ayiti etan, vwayaje. Le plus vite que possible ke w kapab vwayaje, vwayaje. Pou ki rezon k fè nou di w sa? Paske, kòm mwen di w, se yon plent ke yo depoze. Nou konnen ke gen yon pwosès legal. Pwosès legal la vle di ke lè w depoze yon plent devan yon jij, e malerezman, jij yo chwazi an, se yon jij ke ansyen administrasyon Trump lan te mete l an plas, sa vle di ke nou deja konnen ke se paske li an favè de yo menm, se sa k fè se devan jij Drew Tipton ke yo mete pwogram nan. So kounye la, nou sot pale depi maten la, n ap pale avèk tout gwo avoka yo e avèk tout gwo advocate yo pou nou mande egzakteman kisa nou ka espere apati de nouvèl sa ki sòti an. Yo di nou men sa k ap pase. Premyèman, plent lan depoze, kounye a sa k pase, yo kapab mete sa k rele yon hold tanporè, sa vle di ke yo kapab mete yon arè tanporè sou pwogram nan. E sa kapab pase at any time, sa vle di ke jodi an, demen, yon jou, yon semèn, 2 semèn, yo kapab mete yon sòt de arè tanporè sou pwogram nan. Sa vle di ke yo mande pou jij lan kanpe, yo mande pou gouvènman an kanpe pwogram nan jiskaske yon desizyon pran. Se sa ke mwen di w, pou le moman n ap pale avèk ou an, pwogram nan still on, pwogram nan pa kanpe. Ankò yon fwa, si w t ap mete yon aplikasyon, kontinye mete l. Si w resevwa otorizasyon de vwayaje, vwayaje rapido presto. Pou ki rezon? Nòmalman, depi w genyen papye de vwayaj ou, nòmalman yo pa ta sipoze anpeche w vwayaje. Men lefèt ke w ap deal avèk de moun ki reyèlman gen santiman anti-imigran, ou pa janm konnen. Se sa k fè, si jamè ke w genyen papye de vwayaj ou, nou di w vwayaje. Kounye a, sa k pral pase? Yo prale detèmine si wi ou non y ap mete yon arè tanporè sou pwogram nan. Donk, si yo mete yon arè tanporè, sa vle di ke yo pral montre ke pwogram nan tèlman koze pwoblèm pou eta sa yo e ke yo si e sèten ke eta sa yo ki mete plent sa yo pral genyen, se sa ki kapab otorize yo mete arè sa. Men pou le moman, poko gen arè. Pou le moman, pwogram nan ap kontinye. Men, again, nou konnen ke n ap deal avèk de moun ki gen reyèlman de santiman anti-imigran. Tout est possible. Tout est possible. Se sa ke nou menm, nou toujou di w, depi lè pwogram nan kòmanse, nou di w, mache rapid, fè vit, fè prese, paske, again, nou konnen ke n ap deal nan yon landscape ki pa reyèlman easy, ki pa reyèlman favorab a imigran. Donk, nou vle di w ankò yon fwa, si ou menm an Ayiti, ou resevwa otorizasyon de vwayaje le plus vite que possible. Si w kapab fè sa, le plus vite que possible, vwayaje. E si ou menm ou t ap mete yon aplikasyon pou moun, kontinye mete aplikasyon an. Nan semèn nan, sa n ap fè, nou gentan pale avèk plizyè gwo avoka yo, plizyè moun ki nan domèn sa, nou pral fè yon konferans de près avèk yo. Se pou yo kapab reponn tout kesyon ke ou genyen sou zafè. plent sa ke 20 eta sa yo mete. So, ou mèt rete, m toujou di w, rete konekte avèk IFSI, paske n a pral chache enfòmasyon pou ou lan bon jan ti mamit pou nou pote pou ou, paske nou p ap ba w enfòmasyon ke nou pa konnen. Se sa k fè, n ap envite de twa gwo avoka yo pou yo vini, pou ke yo kapab ede nou, pou ke nou reponn a kesyon yo. Sa se premyè pati a. Dezyèm pati ke nou vle pale avè w jodi an, se TPS. TPS, TPS, TPS. Nouvèl la sòti jodi an ke apati de demen, k ap 26 janvye, ou ap kapab kòmanse aplike pou TPS. So, ou konnen ke TPS la gen de faz, ok? Gen moun ki te gen TPS deja ki prale re-anrejistre. Sa vle di yo pral retounen pou yo mete aplikasyon pou yo kapab kontinye rete sou TPS lan. E gen moun nouvo yo ki te la, ki pa t ko janm gen TPS apre 29 jiyè 2021, jis moun ki rete nan peyi an, malerezman, jiska prezan, yo kenbe dat 6 novanm lan, ke nou te di an, ke ou te nan peyi an de 6 novanm e ou kontinye rete nan peyi an. So, moun sa yo pral aplike pou la premyè fwa pou TPS. Donk, apati de demen, ou menm ki te gen TPS, ou kapab ale re-anrejistre, e ou menm ki pot janm TPS, ou ka kòmanse mete aplikasyon pou TPS, paske li ouvri pou 18 mwa, dat la se 4 fevriye 2023 jiska 3 out 2024. Sa vle di ke n ap gen pwogram nan pou 18 mwa, e ou konnen, lè w gen TPS tou, ou kapab aplike pou papye de travay, etsetera, pou kapab viv nan peyi a. So, peryòd de re-registration pou moun ki te genyen l deja a, l ap kòmanse dè demen, 26 janvye an, e y ap ba ou 60 jou. Sa vle di ke si w te genyen l deja, ou gen 60 jou, l ap kòmanse 26 janvye, l ap fini an mas 26 mas. Sa vle di ke w ap genyen egzakteman 60 jou pou ale re-register. Men ou menm ki pou la premyè fwa k ap fè l, ou genyen pratikman tout peryòd la, 18 mwa a, pou ke ou kapab mete aplikasyon. Donk, ankò yon fwa, IFSI la pou l akonpanye w. Depi maten la, nou gentan an kontak avèk tout, you know, gwo otorite yo. Premyèman, pou nou di yo kisa nou ka fè, ki mobilizasyon nou kapab fè, ki jan nou pral reyaji pa rapò avèk jijman sa a, I mean, plent sa a ki pote atent a pwogram nan ke nou konnen ki te reyèlman pote anpil jwa a kominote ayisyèn nan. Donk, nou pral gade pou nou wè kisa k ka fèt. N ap vini avèk tout ekspè yo pou reponn kesyon ou. Men pou le moman, nou vle di w konsa ke pa fè tèt cho, piga w panike. Gen moun ki gentan rele m, di m konsa ke yo santi yo gen tèt fè mal. Gen moun ki di kè yo ap rache. Gen moun ki di m dekouraje. Tanpri, tanpri, rete kalm. Lè yon bagay konsa pase, ou pa afole. Rete kalm, epi nou menm, bò kote pa nou, n ap pote bon jan enfòmasyon pou ou. So, de bagay, twa bagay nou bezwen raple rapidman jodi a, se ke premyèman, mete aplikasyon, si w gen pou mete aplikasyon, mete aplikasyon. Si w resevwa otorizasyon de vwayaj, vwayaje imedyatman, pa pèdi tan. Sa vle di ke si w te gen pou vwayaje lòt semèn, si w kapab mete l demen, aprè demen, mete l jis oka ou. Paske gen lè moun yo, lè yo mechan, yo kapab di w, yo elimine tout sa k te fèt yo. Se sa k fè nou bezwen si ke w gentan vini. Epi twazyèmman, pwosesis de TPS pou w kapab re-anrejistre an ap kòmanse demen 26 janvye an, pou moun ki te genyen l deja, pou 60 jou, e moun ki potko genyen l yo, yo gen tout 18 mwa pou yo kapab fè l. So, IFSI USA chita nan lakou, I mean, nou atravè leta de Massachusetts, men nou travay avèk Ayisyen an jeneral pratikman atravè lemond, e main office nou chita nan 1626 Blue Hill Ave nan Mattapan, se la ke nou sèvi konpatriyòt nou yo avèk respè, avèk dignite. Donk, kontinye swiv Facebook page nou yo, tout lòt social media nou nan tout lòt yo, kontinye swiv yo, rete an kontak avèk nou, epi n ap fè w konnen. Dè demen, n ap vin avèk ekspè yo ki pral reponn tout kesyon an tèm de ki etap, paske yo montre nou gen plizyè etap, lè yo mete yon lawsuit, gen plizyè etap pou atann. Premyèman, se sa ke nou rele preliminary, sa rele enjonksyon ki bò ke yo mande pou yo mete yon hold tanporè. Hold tanporè la, lè yo mete l, gouvènman an li menm kapab appeal li. Sa vle di ke gen a di li pa dakò, epi l batay. Sa vle di ke pral gen anpil batay antre, you know, moun sa, eta sa yo avèk depatman Homeland Security, gouvènman Biden nan. Pral gen back and forth, back and forth, jiskaske yon desizyon final tonbe. Men sa nou vle di w se ke gouvènman te deja atann a sa. Gouvènman te atann ke depi w mete yon pwogram konsa, li konnen ke repibliken ki an jeneral pa tèlman pwo imigran pral ale kontrekare l. Sa vle di ke nou si e sèten ke yo menm, yo deja genyen yon bon plan de batay pou ke yo atake, yo kontratake sa k pase a. N ap rete avèk tèt kalm, tèt repoze, n ap chèche enfòmasyon pou nou pote pou ou. E pa bliye, swiv nou, rete, pataje, fè moun yo konnen, pa afole, pa afole, pa afole, paske n ap batay, n ap batay jiskaske nou gen viktwa la. Mèsi bokou. Ok.